pa rezime moun mwen ye. E donk, mwen se Tatiana Théosmé, e selibatè, mwen gen 36 an. Mwen se premye pitit yon fanmi ki gen sèt timoun anviwon. E ya, mwen fèt e leve Pòtoprens, te lekòl, fè tout karyè mwen, lekòl mwen ann Ayiti. M te etidye Faculté des Sciences Humaines, m te CIM. Mwen se kretyèn avan tou. Mwen etidye psikoloji. Epi mwen fè tout karyè mwen ap travay nan Plato Santral e nan Ba Artibonit avèk yon enstitisyon ki rele Zanmi Lasante. Te fè staj lòt kote, tankou lekòl kindergarten Karambòl, m te pase Marcin Klein. Donk, m travay nan nivo sante e sèvis, milye ospitalye, nan tout sèvis tankou chiriji, medsin entèn, matènite, enfektyoloji, travay avèk moun ki gen maladi kwonik, epi fè anpil edikasyon o nivo kominotè, paske sa trè enpòtan pou mwen, pou mwen ede popilasyon an konprann, jwenn lòt eksplikasyon syantifik pa rapò a pwoblèm yo genyen, ki se pa sèlman sa w genyen pa oblije ke se Bondye ki koz ou genyen l oubyen si se Satan. Epi ba yo oryantasyon ki lòt kote yo ka jwenn lòt swen sante. Youn nan pati nan travay ou konsiste a bay konsèy, jan w di l la la, a de moun ki nan sèten ka konn pral opere avèk anpil angwas e apre operasyon yo konn soti avèk yon manm yo pèdi. E travay ou se kenbe men yo, akonpanye yo nan de moman difisil pou yo abòde li avèk mwens dapreyansyon ke posib. Sa fè de ou yon moun ki travay avèk moun, ki santi moun e ki la pou moun. Travay sa a, akoz de maladi ou, ou pral rakonte nou plizoumwen jenèz maladi ou, e ou fè l de mwens an mwens. E sa deranje w? M fè l, m pa fè l fòmèl jan m te konn fè l. M fè l e menm lè m ospitalize m kontinye fè l. Paske li vrèman fè pati de mwen menm, li fè pati de mwen menm, se kòmsi li t ap trè difisil pou mwen, pou mwen imajine m pa ka kontinye pote ti touch pa mwen e nan lavi yon moun, ede moun e avèk mwayen ke m kapab ede moun devlope pi byen. Donk, menm au pied du lit, ça m'arrive de continuer à aider. Lè mwen kouche lopital, mwen obsève, si mwen gen de pasyan ki trè vilnerab nan sèvis lan, mwen gen dwa fè ti pale avèk enfimyè oubyen medsen pou yo. Si paran yo mal pale avè yo ki ka fè yo pi mal, m fè yon ti pale a paran yo tou. Donk, li pa fòmèl, men. Men ou kontinye se mettre au service de, e ou twouve ke se valorizan d'aider. E aujourd'hui, ou nan yon sitiyasyon kote ou bezwen èd. Ou bezwen èd pou kisa? Raconte-nous ta maladie et pourquoi ou lanse apèl a lèd sa yo e gen des amis, nou pral pale toutalè avèk Fancy sou jefò k fèt yo pou ke nou jwenn fon pou jwenn lè swen apwopriye. Bon, èske w ap pèmèt mwen fè yon ti bak tou piti pou mwen e remèsye anpil moun e remèsye Bondye avan tou paske l ban m chans, li ban mwen, m ta di m beni, li ban m posiblite pou mwen gen anpil moun ki pa lage m, m pa poukont mwen nan sitiyasyon m ye an, m gen fanmi m, m gen zanmi m, tankou Fenzi, zanmi danfans mwen, donk nou leve nan menm katye depi lè mwen nan 8 an, nou zanmi e sa vle di nou gen plis ke 28 an depi nou zanmi, nou kenbe amitye sa a. M remèsye komite de kòlèg ki mete ansanm pou yo ede m nan konba sa. Epi tout kòlèg enstitisyon kote m travay e menm pasyan ki te konn resevwa swen nan men m ki pa pasyan m ankò, ki vrèman yo bon, yo, m ta di yo rekipere, ki kòm sa medyatize, yo wè sa, sa touche yo, yo menm tou kote pa yo, eseye ede. Donk, mèsi a A tout élan de moun, générosité d'une façon ou d'une autre ki ki kontribye. Ki maladi ou? Ki maladi ou soufri? Bon, mwen gen yon cirrhose du foie. et qui, ça fait plus que 3 ans, 3 ans, il y a 3 ans exactement, mwa de me a fè 3 ans depi ke yo te konfime ke m gen yon cirrhose du foie. Men se depi lè m nan adolesans mwen, zòn 15 ans, m te kòmanse gen yon bann sentòm ki te fè ke paran m te toujou ap monte desann lopital avè m. Men yo pa t janm vrèman ka mete yon dwèt sou kisa ki lakòz mwen jan m ye a. Yo te konn, pa egzanp, petitès mwen panse se paske, ah, tu n'aimes pas manger, tu fais la petite bouche, tu veux être sexy. C'est pour cela que tu es anémie. Se konsa, dèfwa, ke yo pale avè w, sa konn fè ke se kòmsi se mwen menm ki koz ke m pa di, ou pa devlope, ou pa vle manje pou fè fi, fò w manje pou gwosi. Ya, de bagay konsa, mwen fè dè zane monte desann, jis erezman Bondye te ban m posiblite etidye e yon branch nan domèn sante e travay nan milye ospitalye ki fè ke m te trè kiryez, li anpil e chèche konnen e poze medsen kesyon, anpil kesyon, e di yo ke sa n ap di m yo pa fè sans, paske depi m piti y ap di m menm bagay la. Manman m vin espesyalize l nan trete anemi, paske li chèche konnen tout sa pou l fè pou pitit li, pou li ede l avèk anemi. Donk, pa di m anemi tout tan, fòk gen yon koz. Oubyen doulè sa yo m ap gen tout tan, fòk yo gen koz, fòk nou jwenn yo. E lè yo ban mwen de dyagnostik, m di, m panse ke nou akote, sa pa posib. Gen anpil, m gen plizyè ògàn ki pa fonksyone anndan m. Sa pa nòmal pou yon moun gen tout bagay sa anndan l ki pa fonksyone byen. Nou dwe gen yon non ke nou petèt poko konnen. Nou pa gen yon estrikti ki ase ekipe pou nou rive depiste, jwenn yon non. Se konsa m gen de kòlèg ki te konseye m ale Etazini. Gen egzamen yo te preskri m Pòtoprens, nan okenn laboratwa yo pa t disponib. Gen de pafwa se Sendomeng m t ap chèche al fè egzamen sa yo. E yo te sigjere m ale Etazini. Donk se nan rezo sosyal sa yo, zanmi, kòlèg fè m jwenn randevou lopital. Nou peye, nou fè egzamen, nou fè anpil egzamen jiskaske yo rive jwenn ke m gen cirrhose du foie. E pa gen okenn eksplikasyon a cirrhose du foie sa. Se yon fòm ra. Trè ra. Epi, li ra. Pa gen okenn koz. Yo pa konnen. M sonje te gen yon fwa, responsab depatman gastwantewoloji lopital Brigham, li gade m, li di m, sa dwòl, nou chèche tout jan, nou pa wè sa w gen, e ki koz ou gen cirrhose du foie, ou pa alkolik, ou konnen sa se premye bagay, kòmsi yo toujou panse ou pa alkolik, ou pa t gen okenn enfeksyon, ou pa t gen epatit avan. Nou panse ke ka w la, li pa nan liv. Donk, lasyans pa konn tout bagay. Donk, m pa gen pou m blame medsen an Ayiti si yo pa t ka rive non plis jwenn yon bagay konsa. Paske, nòmalman, yon timoun 15 an, 16 an, 17 an, pa ka gen cirrhose du foie. Ou pa ta sipoze gen cirrhose du foie. Se pa yon dyagnostik ke w jwenn kay timoun. E pwofil, m ta di, e estati psikososyal mwen fè ke deja m pa, m ta elimine, se yon kritè ki pou elimine m pou m ta gen cirrhose du foie. Donk, e anplis nou pa genyen okenn enstriman pou ta, se avèk MRI yo te vin jwenn ke m gen cirrhose du foie. E yo fè egzamen, e chak 6 mwa, chak fwa m ale Etazini, m refè egzamen, se toujou menm bagay la. Maintenant, il y a eu le diagnostic qui était nécessaire pour savoir sa w genyen, et il y a eu les épisodes difficiles d'hospitalisation, de vomissement et de difficultés pour gérer maladie a. Yes. E, donk, yon moun ki gen cirrhose du foie, li, fwa se kankou paswa, se ògàn ki. Se izin kò a. Yes, ki li jwe wòl nan anpil fonksyon nan kò. Li ede pou ni rat la, li ede pou fyèl la, li ede nan pou lè w manje, pou asimilasyon, pou ede dezentoksike tou. Donk, gen anpil bagay kòmsi ki fèt, tout medikaman w pran, se pa fwa yo pase. Donk, fwa sa a ki pran yon gwo kou a, li pral afekte plizyè pati nan kò. Tankou rat mwen twò gwo, li pa nòmal. E esofaj mwen gen anpil varis, gwo, piti. E lè varis yo pete, se deseyman, se vomisan. Yes. E m toujou ap anemye. E m toujou ap anemye paske rat mwen ap ranmase tout plakèt tout hématocrit, tout plakèt yo, epi fè ke san m toujou dlo, nenpòt ti égratignure, saignement pa ka kanpe. Donk, ou nan yon sistèm kote ke dèfwa moun mouri paske yo pa jwenn san. Ou nan yon sistèm kote ke si ou gen yon varis ki eksploze, yo pa fè ligature varice an Ayiti. Sa vle di pou mare varis la, pa gen entèvansyon konsa. Se andoskopi yo fè. E lè ou gen cirrhose du foie, ou gen œsophage nan varis, varis nan œsophage, lè y ap fè andoskopi, ou kouri yon risk pou senye. Donk, ou ka imajine ke toultan ou a risk. E sa rive m deja ke m vomi san, m vomi san lakay mwen, m vomi san nan lopital, nan ijans, m vomi san lè m fin pran avyon, m pral nan randevou lopital. Tout moun panike, yo oblije transfere m al nan lòt lopital kote m pa t sipoze ale. Donk, se anpil, anpil, e anpil. Fòk ou jwenn tretman an, e paske estati a se yon maladi ki lou, e youn nan konsekans biyolojik yo, se ke li ka antrene desè, d'où enpòtans du traitement et de cette mobilisation pou jwenn tretman. E pati sa, Tatiana, m ap.